Fan mwen yo, jodi a la mwen pran yon desizyon. Alò, se pa mwen ki ta vle pran desizyon an non, kote ke se yon chwa, yo mande pou m fè chwa, m oblije fè chwa sa. Mwen pran yon desizyon kote ke mwen ap bay vag. M ap bay vag nan zafè YouTube. Nou p ap wè m sou rezo a ankò. Alò, m santi se kè m k ap dechire wi. Men m oblije mwen pran desizyon an. Paske nou ka remake kòman mwen tris, nou ka remake kòman sa fè efè nan mwen. Men m oblije mwen pran desizyon an. E m rete kwè desizyon m pran an l ap pi bon pou mwen. Mwen bay vag sou rezo a, nou p ap wè m ankò. Paske mari m mande m pou m fè yon chwa. Mari m mande m pou m fè yon chwa. Mwen pa gen tan pou li, mwen pa gen tan pou timoun yo, mwen pa gen tan pou kay lan. Li mande pou m fè yon chwa. Swa ke mwen chwazi YouTube oubyen ke mwen chwazi ret ansanm avèk li. Alò, nou konnen lè yon moun nan yon fwaye, nou konnen ki efè sa ka fè nan domèn ke nou ye a sou rezo a. E sa k fè m oblije mwen fè chwa de mari m. M oblije m fè chwa de mari m paske se li k ap pi bon pou mwen, paske mwen gentan gen timoun ansanm avèk li. Mwen gen timoun ansanm avèk li e nou gentan gen anpil tan ansanm. M pa vle se la pou sa vin. Nou gentan gen anpil tan ansanm. Nou gen anpil tan ansanm e nou gen 3 timoun ansanm. M pa vle pou se rezo pou ki fè nou separe. Mwen plis ta vle se, m pa vle se rezo pou ki fè nou separe. Paske nou gentan abitye, nou gen abitid, tout bagay, len konn lòt, tou sa yo. Mwen pa vle se pou domèn rezo a, bay YouTube, pou ki fè nou separe. Se pou rezon sa a, li mande m pou m fè chwa, mwen fè chwa de li menm. Mwen rete ansanm avèk mari m, pitit mwen, pou m ba yo afeksyon, lanmou ke yo merite. Mwen bay vag ansanm avèk rezo a. Mwen konnen anpil nan nou, sa pral fè nou mal. Sa pral fè nou tris, menm jan sa ap dechire kè m nan, menm jan sa ap manje m nan, sa fè m mal, sa fè m tris. Paske mwen gentan abitye ansanm avèk nou tou sou rezo a, fanatik mwen yo. Mwen gentan, e m renmen nou anpil, e m konnen anpil nan nou tou renmen m tou. M konnen anpil nan nou love mwen. Men malerezman, m oblije mwen fè chwa. M oblije m fè chwa de mari mwen, mwen bay vag. M pa vle abandone youn nan pitit mwen yo. Mwen vle rete a mari m ak pitit mwen. M pa vle pou nou separe. M oblije fè chwa. Timoun, m prank nou. Ravi prank nou timoun. Se pa vre, se pa vre, se pa vre, se pa vre timoun. Alò mwen te di jodi a fòk mwen prank fanatik mwen yo. E m konnen nou renmen m anpil anpil timoun. Jodi a mwen pote yon ti prank pou nou. Mwen prank nou fanatik yo. Alò lavi prank nou. Se manti, se pa vre ditou. Mwen pap bay vag, domèn nan mwen renmen l anpil e mari m renmen domèn nan anpil tou. Li toujou rete fokis ansanm avèk mwen pou mwen ka pote bèl ti videyo pou nou timoun. Mwen byen pran nou. Baww, rete branche, m ap vini ak yon lòt prank ankò pou nou fanatik yo. Rete soude ansanm avèk lavi. Mèsi tout moun.